m te di, jete pòtre zye blan an, koute vwa libète ki nan kè nou an. Avèk ou, Mariam Haïti. Nou ansanm avèk yon gran fanm, gwo fanm, gwo potorik, ha, gwo potomitan. Bon, m pa menm gen mo pou m eksprime santiman m pa rapò avèk travay ke fanm sa li menm li fè antanke vodouyizant. Yon moun ki sakrifye tout vi l pou li monte vodou an anlè. Toujou nan kad pou nou konprann wòl medam yo nan vodou an, m gen okazyon ansanm avèk mwen la pou m rankontre Manbo Evony Auguste. Kòman w ye? Mwen trè byen, Myriam. E alò, Myriam, raple nou non ki vle di Mari. E ou konnen nou menm nan vodou, nou di tout fanm se Mari, tout gason se Jozèf. Alò, e se yon plezi ke mwen resevwa w maten an pou nou ka fè yon ti koze sou kijan fanm evolye nan vodou. Paske san, ou konnen, tout tan nou di sa, pa gen pwoblèm jan nan vodou. Paske fi an, li gen menm dwa avèk gason an, li gen menm prerogativ yo, se jis atribisyon yo ki chanje. Alò, n ap pale de kote espirityèl fanm nan, kote sosyal li, kote relijye li, eksetera. Papa Loukou, ki selon sa m konprann, se li menm ki la pou inisye yo, se li menm ki bay pawòl sakre a. Èske w ka fè yon ti pale nou plis de sa? Wi. Alò, mwen chante chante sa, se paske premyèman, mwen se yon manbo asongwe. E sa vle di, mwen menm, rit ke mwen inisye ladann nan rele kouche kanzo. E se Papa Louko ki se lwa enstriktè a. Se pa li ki fè inisyasyon, men se li menm ki bay wout pou al enstwi, pou al chèche konesans yo. E se sa k fè yo mennen w devan l pou ka vin pran grad de prètriz ke yo di a, ou gen anpil moun yo di w yo se prèt vodou, men pa gen prèt nan vodou, nou se de oungan e de manbo. Ebyen, pou vin yon oungan, pou vin yon manbo, ou pase obligatwaman devan Papa Louko. E Papa Louko, kòm lwa enstriktè, moun ki montre w chemen an, k ap pral enstwi w lan, ki ouvè pòt e konesans lan pou ou an, ebyen, se pou chante sa yo fè l pou yo montre cheminman espirityèl inisye a. Paske lè w kouche kanzo, ou vin yon inisye vodou. Ebyen, e Papa Louko, ou se van. Paske nòmalman, se yon espri ki nan eleman air. Nou konnen gen kat eleman. Ebyen, l'eau, le feu, l'air et la terre. Ebyen, li menm se nan air. E se peryòd sa a nou fete e alò nou selebre e lwa ki nan eleman air la. E dezyèm rezon, kòm inisye, mwen gon on wout mwen swiv. E se li chante a montre w. Ou se van, nou se papiyon. Papiyon, li kòmanse, premye bagay, li se on vè, on cheniy. De cheniy, li pase nan stad yo rele krizalid. Sa vle di li pral chanje, epi li vin bay bèl papiyon an. Papiyon an, kounye an, papiyon an pa dire lontan. E paske nou menm nan vodou, se on ale vini nou fè. Nou vini 16 fwa, 8 fwa fanm, 8 fwa gason. E se sa nou chante nan chante sa. Nou di, e lè nou janbe, chak fwa nou janbe, n al jwenn Agwe. Se Agwe ki rekondisyone nou, voye nou tounen. Ebyen, se sa chante sa di. Li di, kòm inisye, ou pase nan stad krizalid la, ou vin papiyon an, men ou bezwen van pou grandi. Sa vle di ou bezwen Papa Loko. Papa Loko fè cheminman espirityèl la avè w, epi lè kounye a ou menm, ou, kòman yo rele sa, ou janbe, ou travèse, ebyen, ou retounen, ou pote nouvèl bay Agwe. Sa vle di, tout sa w fè isiba, se sa fè nan vodou a nou di fè pou jou ou pa konnen an, ebyen, ou al rann kont, epi yo rekondisyone w, yo voye w tounen. Ebyen, si m byen konprann, Loko sa, se nan vodou an li reprezante moun ki fè chemen pou inisyasyon, inisye yo vini. Si m ap pran l nan kad, paske antanke mizilmàn, gen de fwa m konn eseye analize pawòl sa yo pa rapò avèk fwa mizilmàn mwen, lè w ap fè inisyasyon a lislam tou, ou gen yon sòt de, ou gen yon mach a swiv, ou gen yon konesans pou aprann, paske ou pa ka jis rantre pou di w ap pran lislam, fò w konprann sa w pral fè a. E nou menm tou, nou kwè nan lodela, e nou kwè ke tou sa w fè isit, li gen yon repèkisyon sou lè w ale, paske ou pral jwenn sa. Donk sa se yon fasèt ki enteresan. E sa ki atire atansyon m ankò, gen yon lòt pawòl ou di ki se 8 fwa fi, 8 fwa gason. Èske w ka fè yon ti elabore pou nou? Wi, alò, se sa k fè nou pa gen pwoblèm jan nan vodou, se akoz de, alò, dizon, ansèyman sa a. Yo ansenye nou nan vodou ke ou pa vini yon sèl kou epi w ale, epi w peri. Se sa fè nou pa pale de lanmò, nou pale de travèse. Vodouyizan l pa mouri. Sèl sa ki nan vodouyizan an, alò fò m di w avan ke vodouyizan an, nou konnen nou menm kòm moun, nou genyen 6 pati. Kontrèman a d'autres religions ki kwè ke se kò, nanm avèk lespri. Byen antandi, se yon sòt de rezime. Men nou menm, nou kwè ke nou genyen kò kadav. Nou rele l kò kadav paske se sèl li k perisab. Li menm, se yon anvlòp li ye, yon fwa ke w kite l, wi, li menm se li yo mete nan tè a pou tounen angrè, pou bagay latè. Men nou genyen 5 lòt pati nan nou ki se le sèmèdo, sèmèdo a ke nou rele nan langaj vilgè pa nou, le bon, gwo bonnanj. Enben, gwo bonnanj lan, se li menm, se Dieu à l'état brut. Se konsa li ye nan nou. E sa fè nou pa al chache Bondye nan okenn lòt kote, se nan nou. W ap wè vodouyizan l konnen, bon, li menm kapab di w Bondye pa egziste. Paske se li gen dwa di w se li k Bondye. Enben, se konfizyon sa a ke nou genyen avèk li nan vi nou e chak jou, ke l vle di se pa yon blasfèm ke l ye. E epi nou genyen le sèlidon, ke nou rele ti bonnanj, se li menm ki pral fè Bondye a leta brit lan vin entèlijan. Li pral bagay e devlope parsèl sa a nan nou menm, de Dye a, epi pou nou aji. E li menm li aji sou sans nou yo, li aji sou konsyans nou, li aji sou sibkonsyans nou. Se la l chita li menm. Aprè sa, nou genyen, nou kwè nan desten. Men desten an, nou pa fòje l, men nou devlope l, nou ranje l tou. Ebyen, nou fèt avè l. Pou nou menm, ou vini tou pwograme, tout sa k pral rive w, sof ke gen de lè, evenman yo, nou wè l tankou yon kalbas tèt anba, epi y ap vide, e men se pandan 16 fwa a l ap vide. Ebyen, gen de lè, evenman yo, gen youn ka pran devan lòt. Lè sa a, oungan a manbo a yo gen plas yo pou yo ranje lè choz. Ebyen, desten an, nou rele l le sèk poli, ki se zetwal nan langaj nou. A, se zetwal li, nou, lè n ap pale, oke? Epi aprè sa, nou genyen le nanm, wè, nou pa tradui l, nanm, li menm, se li menm ki aji sou tout ògàn vital yo. Tout ògàn ki bagay lavi, tankou tout sa nan ou menm ki jenere vi an, se nanm nan ki mennen n. Kankou le san, lo nan kò w, ògàn ki bagay yo, ebyen se yo menm ki bagay. Ebyen, aprè sa, nou genyen lwa yo. Lwa yo, yo anndan nou. Sitou, nou gen 7 prensipal lwa ki devan. Nou gen lwa mèt tèt la ki devan, devan nèt, epi l akonpaye de 6 lòt. Epi, lòt lwa yo menm anviwone nou. Ebyen, se sa k fè ke nou pale konsa, nou di 8 fwa fanm, 8 fwa gason. Sa vle di nou konn ni doulè fanm, ni doulè gason, egal pa gen pwoblèm jan nan vodou, paske kòm m fin la, si se pa dènye moman m nan k rive, 16èm fwa, lè m ap retounen, se yon gason m ap ye. 8 fwa fi, 8 fwa gason. Vodou an, li gen yon egalite ladan. Tout moun sou menm pyedestal ou viv menm eksperyans pou pa gen yon diskriminasyon. M tounen 16 fwa fi, 16 fwa gason. Donk se 8 fwa fi, 8 fwa gason. Enteresan. Donk, m santi ke w ap fè yon chemen avèk nou la a, depi sou chante a jiska sa w ap pale a, paske nou pase plizyè etap la a. Nou pase etap de kote ou rantre pou al aprann nan, ou di nou de dekonpozisyon de lòm nan ke w sot fè la, ou pale nou de l'équité du genre. Kounye a, nou pral antre danble nan la femme. Ki wòl prensipal, si n te kapab di prensipal, ke fanm nan li menm li genyen nan vodou an? Wòl fanm nan, se yon wòl fondamantal, paske wòl li a, se yon wòl ekilib. Se fi a ki mete ekilib. Se sa k fè w ap wè gen de lè, fi a li menm konsesyon ke li fè, gason an pa fè l. Paske gason an li menm se son avantirye. Li toujou à la recherche de nouveau monde. Epi sa, alò, tèt li plis travay ke, e sèvo l plis travay ke lòt santiman, bagay. Men se fi a li menm ki imanize les vertus et les sentiments. E sa fè l gon wòl, e nou kapab di regilatè, epi li kenbe lekilib. W ap wè li difisil, lè yon nèg kapab fè yon pitit l abandone l, l ap difisil pou manman l abandone l. E si nèg la abandone l, li menm li oblije jwe tou de wòl yo. Gason pa ka jwe de wòl yo. Lè w lage yon pitit nan men yon gason, l chache yon lòt fanm, paske li bezwen fanm nan pou okipe l. Si l pa gen lòt fanm lan, li pote l bay manman l oubyen grann li. Men fi an li menm, l ap goumen avèk timoun nan, li jwe wòl manman, wòl papa, gen de lè l chache yon nèg tou, men tout an pwotejan lanfan. Alò, wòl dekilib sa a ke nou genyen an, li sòti depi la kreyasyon. Paske gon bagay, m ap prete yon ti moso nan Labib, e ke Moyiz, alò fò m di w ke Moyiz se te youn nan gran inisye, premye gran, youn nan premye gran inisye ki te gen. Nan vodou a, nou konnen Moyiz se frè nou, dayè, e nou gade l tankou Legba. Paske li te ouvè yon chemen, yon chemen espirityèl. Ebyen, Moyiz te, lè l t ap ekri, piske pou moun li t ap ekri yo, moun yo, se pa t de moun ki te enstwi, ki te konn li, ki te konn ekri, se pa imaj ke li te fè yo wè yon seri de bagay. E nan bagay kreyasyon, li di, Bondye di, ann fè, ann fè lòm. Ebyen, a ki ann sa l t ap pale? Ebyen, ann nan, se te lwa grann yo. Wè, se dè zantite feminin ke yo ye, men yo t ansyen, e sa fè nou rele yo grann, yo te la avan. Ebyen, depi nan kreyasyon menm, nou gon wòl nou jwe. E nou menm fanm vodou, nou pa kòt okenn nèg. Nou pa ta ka yon ti kòt tou. Ou konprann? Nou pa kòt moun. Nou se yon èt a pa antyè ke moun ki t ap, sila k t ap kreye a fè pou l te korije tout erè ki te fèt nan kreyasyon an. E se sa fanm nan jwe jis jounen jodi a. Donk, sa w sot di la, wòl fanm yo, se yon wòl regilatè, se yon wòl motris ki vini, ki pran enèji an, ki rann ni, kòm te ka di sa, an dousè a limanite. Kesyon m la kounye a, se pa rapò avèk lè lwa ki, pa egzanp, nou konn tande pale de Freda, nou tande pale de Dantò, de Zila, eksetera. Men èske se de lwa feminen ke yo ye? Wi, se de antite feminin, pa egzanp, Èzili a menm, e se yon antite feminin, e se youn nan 401 lwa yo. Men se pa 401 lwa sèlman genyen. Alò, on parle de 401 antite ki pral miltipliye, epi w ap wè li gen plizyè non selon rit. Ou jwenn Èzili Mapyang, ou jwenn Èzili Balizay, ou jwenn Èzili Balyann, Dantò, Èzili Je Wouj, Je Wouj la li kreyòl, ou konprann? Epi, men Èzili a, se li menm ki senbolize sa nou kapab di, l'être féminin. Men li pa yon fanm. Fò nou pa gade l tankou yon fanm, paske lè w se yon fanm, ou vin terès epi ou matyè. Epi ou gen sèks. E sèks sa ou itilize l. E sa m ap di la, li trè enpòtan paske gen de moun ki toujou ap pran de bagay epi pou yo desakralize vodou a, pa egzanp, e nan oryantasyon seksyèl. Yo di w se lwa k fè moun nan swa lesbyèn, oubyen se lwa k fè l omoseksyèl, e ki pa vre ditou. Paske yo menm, epi lwa pa ka kouche avèk on moun. Paske li pa genyen sèks li menm, li se espri. Li prete on kò pou l aji. Paske espri a avèk matyè la, yo gen relasyon etwat. E relasyon sa, espri a pa t ap egziste san matyè la, matyè la pa ka egziste san espri an. Se sa pou nou konprann. Lè m di ke yo pa fanm, sa vle di yo pa imen. Yo pa imen, men yo feminen. Alò, feminen an, w ap wè ke yon pye bwa ki pa fè flè oubyen ki pa fè fwi, yo di l s on mal. Ou pa konprann? Epi, lòt ki bay la, yo di l femèl. Sa vle di s on etap, s on pwosesis e ke l ye, li pa fòseman ou menm kòm fanm ou rantre nan sa yo rele femèl la, nan sa yo rele feminen an, ou rantre ladann kòm fanm. Ou konprann? Alò, e fòk moun yo konprann byen. W ap gade, e medam yo, sa yo fè, yo ede nou. Nan vi nou, nan vi materyèl nou e nan vi espirityèl nou. Yo ban nou dè egzanp. Pa egzanp, si w rantre nan dans, ou wè Freda vini, Freda menm fi li pa salye. Se gason li bo, epi l ap woule sou yo. Se di l di w ke nou youn fèt pou lòt, youn konplete lòt. Poukisa w di se Freda k fè moun nan madivin? Se yon mansonj, paske li ta bo fi a tou, li ta vole sou li. Ebyen, Dantò se la menm choz. Yo pa, lwa fanm yo, se a gason yo sèvi. W ap gade tou, lè lwa gason an vini, papa ogou, l ap bo tout fi yo. Men l pa pral bo yon gason. Paske pou l montre w ke kreyasyon an pa gen kontre nati ladan l. Men nou menm tou, nou pa gade moun, pa egzanp, yon moun ki lesbyèn, li pa deranje nou nan vodou. Li ka tout bagay nan vodou, li ka mennen espirityalite l. Paske nou menm gon grenn, s on sèl peche ki egziste nan vodou, se leksè. Depi li pa eksede, li pa ale odela de sè limit, li pa vyole prensip natirèl yo, prensip espirityèl yo, li ka mennen oryantasyon seksyèl li p ap anpeche ke l fè sa. E sa k fè w wè nan vodou nou pa stigmatize moun. Dayè, sitou mesye ki fèt e yo gen kò gason epi yo wè s on fanm ki anndan kò gason an, yo rele yo les efféminés. Nou rele yo gason makomè, oubyen yo kase. Yo ba yo tout non. Men nou menm nan vodou, nou pa gen okenn pwoblèm avè yo. Paske si nou ta gen pwoblèm avè yo, sa Bondye menm nou t ap genyen l. E etan done ke nou konnen nou pa ka jije Bondye, nou pa jije yo non pli. E nou konpoze avè yo, yo oungan, yo patisipe nan kilt la nòmalman, san ke nou pa joure yo, san ke nou pa, epi yo chwazi kòman pou yo viv. Sa se nòmal, piske vodou an se relijyon libète ke l ye, li ofri w tout libète e toutes les libertés sont respectées dans le vaudou. Li pa gen entèdi ladan l. Yo pa di w ou pa gen dwa fè sa. Yo montre w wout lan. Paske tout bagay genyen pou prensip ekilib la, de wout. Sa mennen w, ou chwazi fè sa, li mennen w la. Ou chwazi fè sa, li mennen w la. Sa vle di sa w chwa a, se an konesans de koz ke w fè. Ou konn konsekans yo, ou konnen avantaj yo. Ebyen, se konsa l ye nan vodou. Pa gen moun, e sa fè nou pa gen liv e ki ap di nou kijan pou nou mennen lavi nou. Dayè, nou plis yon kominote eksperimantal ke nou s on komite, on kominote de fwa. Lafwa pa egziste nan vodou. Se lè kwayans ki la, lè tradisyon, lè rityèl, epi w wè yo pale de leve jwenn, Ou pa menm bezwen konprann, ou sèlman fè sa w jwenn nan. Lè w pi tèktèk, w al chèche konnen, jis ou ka ede lòt moun konprann. Paske poukisa k fè nou chèche konnen e ke jodi a nou deside pale de vodou ak tout moun, se paske jisteman, se pa pale nou an, se avè l yo bat nou. Yo kraze vodou a plizyè fwa, pandan 13 fwa, e yo apovri sektè an, paske se yon sektè ki te rich, tout òneman nou gen anndan, e bagay, se bagay ki koute lajan, e lè oungan, pa egzanp, se bagay li vle vann li, li te konn fè kòb avè l. Men yo bwote tout, yo nan yon inivèsite Ozetazini ki rele Yale University. Ebyen, si w ale, w ap jwenn yon mize, se bagay yo pran e nan kanpay rejete nèt ki ladan l, yo apovri sektè a. Men jodi a, nou menm tou, nou vle sosyalize sektè nou pou nou ka kreye richès ladan l, paske nou se sektè ki pi rich an ar, an kilti. Nou pi rich, nou gen yon gastwonomi biyo ke lemonn ap chèche. Paske nan vodou gen bagay yo pa manje, yo pa manje magi. Gen de bagay yo pa manje nan vodou. Bon, byen antandi, jodi a, oungan an ap fè manje lwa, l mete ti magi ladan l. Bon, sa se volonte pa l. Men, yo nan gastwonomi yo, yo pa egziste. E ou konprann? Ebyen, e lè n ap pale de lwa fanm yo, se yo k montre nou kijan pou nou mennen bak lavi nou. Paske genyen, alò, valè fondamantal, les principes fondamentaux ki chita sou respè, l'amour et la tolérance et le partage. Kat premye sa yo ba w tout rès yo. Ebyen, sa, se medam yo ki pral montre w kòman ou respekte kò w, ou respekte w kòm moun. Pa egzanp, lè w wè Freda vini, Freda trè penpant, li di w fò w pwòp. Yo ba li losyon santi bon, paske pafen atire enèji menm, li atire lèzespri. Ou wè? Epi yo montre w ke li bèl, li bèl e anndan e deyò. Li gon pakèt bagay li montre w, ou menm fi. Sitou lè w gen mari. Gen anpil fi mari yo al kite yo, se akoz de jan yo ye. Si nèg la vini, li kite w san benyen, li tounen a 6 è di swa, li jwenn ou poko benyen, sa vle di ou neglije tèt ou. Epi nèg la pral dèyè youn ki pi bagay, paske gason, pa bliye, se yon avantirye li ye. Li toujou à la recherche d'un nouveau monde. Ou menm ki fi a, chak jou fò l ofri l yon nouvo mond. Si w pa ka fè sa, l pral dèyè yon lòt. Ebyen, fòk ou penpant, fòk ou bagay. Epi, lòt bagay ankò ke yo menm yo ansenye nou, antite sa yo ke nou di antite feminin yo, epi gon chante Freda ki di w, Èzili wo, jou manman m mouri, ou m ap rele. Èzili wo, jou papa m mouri, ou m ap rele. Jou manman m mouri, ou m ap rele. Jou papa m mouri, m ap rele. Kouwè salòp la ale, m ap jwenn on lòt o. Gen moun ki pran l trè mal. E s on chante ki gon leson ladan l. Li di w lavi kontinye. Si w s on manman pitit ou mouri, si w kite chagren tiye w aprè lanmò l, ou peche. Paske ou fè yon eksè nan lanmou w epi w bliye tout sa Bondye mete nan ou yo. Paske w la pou sèvi lòt moun. Epi w stope sèvis, ou konprann? La ou peche. Lavi kontini. Lè l di lè salòp la ale w ap jwenn yon lòt la, li pa di w fò w gen 50 000 nèg. Men li di w gon jan pou w ye pou w ret a nèg ou. Ou konprann? E li valab pou nèg la tou. Si ou menm ou sispann moun ke w te ye nan kòmansman e plasaj ou, paske nou pale de plasaj, paske maryaj pa nou an pa rele maryaj, li rele plasaj. Sa lwa nou marye, men se plase n plase nan kay. E se yon seremoni ke li ye. Alò, men si ke ou pa menm moun nan, fò w atann tou ke nèg la pral dèyè yon lòt. E l ap jwenn yon lòt. Se ou k pou kenbe l, fò w mete w an amoni, pou bagay, épi li montré nou fwaye, men w ap pran etap lwa Èzili a. Lè Freda se son, elle est voluptueuse, ou konprann, li insouciante menm, paske l ap jwi, li jèn, li gen bagay a ofri. Épi lè w pase de Freda a Danton, se la femme mûre, e la défendresse, wè, ki la, ki prèt a bagay pou li détèmine, épi li prèt a défann pitit li du bec et des ongles, mari l tou. Li pli mûr, li gen mwens volipte, li gen mwens bagay, men li gen plis matirite e plis konsyans. Sa se dezyèm etap la ki nan vi feminin on fi. Paske ou kapab fè tout bagay sa yo jiska 35 an, pa egzanp, ou santi w jèn, men apati de 35 an, ou pran on lòt level. Wi, se la femme mûre, ou pa ka la femme fatale ankò. E kounye a ou gen anpil responsablite, de lourdes responsabilités. Ou gen on mari petèt k ap ba w traka, ou gen pitit ki ka ap de bagay nan men w, epi ou gen sosyete a k ap gade w. E k ap di konsa, bon, fi sa a, li gen, men gad laj li, kòman l fè ap mete on bout pantalon ra dèyè, gen de bagay ou pa fè ankò. Ebyen, kounye a, ou kite Dantò, ou rantre nan Gran Èzili. Ebyen, se twa etap fanm nan menm pase. Paske w ap gade, grann nan pli tolerant. Paske, men timoun mwen yo la, y ap di, manman, m pa rekonèt ou lè, pa egzanp, mwen fache dèske y ap bat pitit pitit mwen. Di manman, jan w konfre nou. O, o, sa k pase w la? Paske lè w vin grann, ou vin gen plis tolerans lakay ou, plis konpreyansyon tou, epi w ap detache tou, ou prale, se dènye rès lanmou an w ap bay. Ou konprann sa m di w? E sa k fè, nan vodou a nou chante, Grann Èzili wo. Ou prale, se houn w ap di. Ebyen, houn an se Bondye. Sonje Bondye. Lè sa a, ou pi espirityèl, ou plis, pi pre Bondye ke le corps. Ou konprann? Egal, kounye a, ben ni, se etap nou sa, se etap natirèl ke nou ye. Lwa yo montre nou l. E lwa feminen yo, se yo menm, non sèlman yo menm, yo se lwa lavi, men se yo tou ki oryante lavi moun. Si nou tounen nan kontanporè a, ou se yon fanm tou ki de kalib tout fanm sa ke w sot pale la yo, paske ou fè de gran eksplwa. Pa egzanp, ou se te dezyèm Ati, ou se te Ati pa enterim. Èske ou ka fè yon ti pale nou de eksperyans sa li menm? Bon, Ati a, se pandan 90 jou ke mwen te asire l, paske mwen fè pati de la KNVA. KNVA, se, anpil moun tande l, yo panse se yon òganizasyon konsa konsa. Non, se yon enstans ke ministè dè kilt te kreye pa le biais du directeur général ki janbe, Gabriel Bien-Aimé. Pa malchans pou nou, se ke nan epòk ke l kreye l la, vin gon cassure nan OPL, paske OPL avan li te Òganizasyon Popilè Lavalas. Prezidan Aristide fè Fanmi Lavalas gon cassure, yo menm yo rebatize l, yo kenbe OPL la, e yo rele l Pèp an lit. Ebyen, nan cassure sa, piske se lè cassure la fèt, se te sou Préval 1, e se Préval ki te prezidan, bon, li menm, e yo te izole Gabriel paske l te rete nan OPL. Ebyen, nou vin sibi de sa tou. Nou vin sibi de fè ke, depi lè a, nou pa t monte konfederasyon. Men konfederasyon an, se travay ke yon komisyon te fè, men se vodouyizan yo te ye, epi nou mache nan tout peyi a, n al tande sa, n al chache bezwen vodouyizan, e tout vodouyizan te vle genyen, alò, selon mo yo, yon alatèt. Yo te vle gen yon moun ki pou devan yon enstitisyon ki pou diskite a Leta pou yo. E se wòl KNVA sa, se entèlokitè li ye pou vodou a bò kote Leta. Ebyen, mwen menm, piske se mwen ki te prezide komisyon ki te fè travay la, m te kenbe dosye a, lè nou wè l pa janm mache, nou di qui ne risque rien n'a rien, nou mete l, nou lanse l. E nou lanse l, e 3 mwa apre, nou nome premye ati nou, ki se Marc Gesner Beauvoir. Enben, fò m di w tou ki kote m sòti pou m te rive la. Mwen menm, mwen grandi kretyen. M fè 7 an katolik. M kominye a 7 an. Apre m fin kominye, m gen yon ti zanmi lekòl ki te pwotestan ki envite m nan kwazad, bagay sa yo. Epi m vin wè fò m suiv li. Epi m mande manman m pou m konvèti, manman m dakò. Paske nan epòk sa, timoun kominye a 7 an, epi lane ki swi ou konfime, bon, m pa al konfime paske mwen rantre nan pwotestan. Epi, moun lakay mwen vin suiv mwen tou. Mwen kite pwotestan a 23 zan. Men depi a laj de 8 an, lè m fèk konvèti a, m fè yon rèv. Mwen reve yon mesye a 8 an ki di m li se mari m, se avè m li marye, s on maren l ye, li menm se sou lanmè l rete, e se chak 1 an m ap wè l, men lè m ap wè l se nan fen mwa dout, kòmansman mwa septanm, se lè sa yo l vini, e l ap di m kisa l manje, ki manje pou m prepare kite pou li lè l ap vini, e se yanm a pwason. E kwè m si w vle, chak ane, depi fen mwa dout, kòmansman mwa septanm, mwen toujou reve ke m avèk mesye a, m ap manje yanm a pwason. Sa e premye rèv ke m fè. Epi lè m esplike manman m ni, li di m, bon, ou gen Satan k ap pèsekite w, fò w jene, jan de bagay sa yo. Egal, m te toujou nan jèn. Men, tout sa, cheminman, se ke m toujou ap fè de rèv. Epi, jiskaske mwen vin rankontre yon gid. E lè m rankontre gid lan, se li menm, paske m vin malad tou, m vin gen yon seri de bagay. Bon. Men maladi m, doktè te toujou di, e maladi imajinè, piske yo pa wè m gen anyen, men mwen menm mwen malad. Epi, li di m se inisye pou m inisye, paske se reklame lwa reklame m, e ke m aksepte fè. E lè m inisye, mwen inisye premye degre, paske nan inisyasyon kouche kanzo a gen 3 degre. Ou kouche senp, ou vin yon sikanzo, ou kouche sou pwen, ou vin manbo oubyen oungan sou pwen, epi ou kouche dènye fwa pou al pran ason, pou vin prèt, pou vini oungan oubyen manbo. Ebyen, mwen kouche de fwa, mwen menm, paske m kouche yon sikanzo, 3 zan apre, espri lakay mwen wè jan m ye, yo di m m pa bezwen pase pa sou pwen an, yo mennen m lè lye, mwen pran ason. Men, lè m kouche pou la premyè fwa, se te an 1984. M kouche an novanm, an desanm, mwen rankontre Max Gesner Beauvoir. E se li menm ki fè edikasyon kòm inisye. Tout sa m konnen, se li k montre m yo, li oryante rechèch mwen, li montre m leksik vodou an pou m konn mo yo, pou m konn sa yo vle di, li montre m fèy. E se te le maître parfait. Ebyen, se avè l tou m aprann sa yo rele goumen pou vodouyizan gen dwa. Paske jiska 1986, vodouyizan pa t gen okenn dwa. E jounen jodi a toujou, se goumen n ap goumen pou n konfime dwa nou. E se sa ki mennen nou nan konfederasyon an. E lè ale an 86 pou yo dechouke kay Max Beauvoir, mwen menm mwen t ap voye wòch nan lakou a, paske nou yon gwoup inisye, yon sikanzo, tout oungan, tout manbo voye pitit yo al defann kay Max pou yo te ka sove kay pa yo. Paske si nou te kite yo kraze kay Max, paske Max se li ki t ap pale nan epòk sa a, ebyen yo t ap kraze tout lòt kay oungan yo, ebyen tout oungan te fè yon konsyantizasyon, se te tankou Bwa Kayiman, tout moun voye moun, mwen menm tou, m te youn nan moun k ap defann kay Ati Max Beauvoir, m t ap voye wòch, m dòmi devan baryè, fè yon seri de bagay, jiskaske jou n al fè fas a fas ki pou fè moun yo kite nou trankil la, tout nou te ladan l. E se la m konnen Didier Dominique, m konnen les deux filles de Max Beauvoir, m konn madanm ni, epi m rankontre yon pakèt oungan, yon pakèt manbo. Wè, ebyen, depi lè a tou, mwen konsakre m a défense des droits du vodouyizan. Mwen pa yon manbo komèsyal. Paske jodi a, se plis komès la ki bagay nan vodou an. Paske pou moun yo viv, yo pa, e yo vin fè de sasèdòs la yon metye. Ebyen, mwen menm, mwen pa rantre ladan l. M travay nòmalman, je travaille au ministère des Affaires étrangères. Mwen se premye asistan nan direksyon kiltirèl. Ebyen, men, mwen menm, mwen plis bay sa lwa yo te ban mwen. Paske chak moun nan vodou a gen misyon l. Se sa fè w pa chèche fè sa lwa pa ba ou. Li ba w des dons. Gen moun li gade moun nan la. Li al pran 3 fèy, li bouyi, epi moun nan te mèt ta latik de mò, li leve. Paske se don sa lwa ba li, li ba l don pou l geri. Gen moun tou, se dyalektik. Gen moun se ar, pa egzanp, Erol Josué, mwen m konnen depi l piti. Lwa yo ba l don pou li egzèse la danse et le chant. Ou wè l gon vwa ekstraòdinè. M konnen Darati Makandal, depi l tou piti, se ansèyman lwa yo montre l. Li menm, li toujou ap fè ansèyman. Li fè lekòl, li kreye de bagay. Se de don ke yo ye, se pa de bagay nou chwazi fè, men yo pran nou pou nou fè yo. Nou se de moun ke yo chwazi pou de bagay byen detèmine. E mwen menm, se kesyon dyalektik lan ke lwa ban mwen. Paske kèlkeswa jan w ban mwen nan, mwen menm m pral bay li pou yon lòt moun konnen. Sa se yon don. E se li mwen menm mwen egzèse plis. Gen moun ki pa konprann sa. Sa pa vle di ke m pa ka geri yon malad. Yo mennen malad la ban mwen, m konn fèy, m gen lwa nan tèt mwen, m rele lwa m, mwen geri l. Men m pa pral chita sou sa, m ap tann kòb. Poukisa mwen te chwazi pa fè sa tou? Paske lè m vin konprann vodou a, m gade pwofondè li, mwen wè m pa ka viv de badji a. Paske si se badji a k ap ban m manje, fò l ban m manje tout jan. Kounye a m pral aprann fè manti, bay manti. M pral aprann fè vye kou. Ou pa konprann? Paske fò m viv. E se pa yon peyi ki ofri twò gran bagay pou moun jwenn travay. Men mwen, s on chwa ke m fè. M di, m pa nan komès, m ap egzèse vodou m kankou yon sasèdòs, m s on manbo. Kòm manbo, m ka fè yon kat pou yon moun, moun nan bezwen konnen, l vin kote m. Si w mande m konbyen pou peye pou kat la, m di w m pa fè kat pou lajan. Gen lòt manbo ki p ap konprann sa. Ebyen, m pa fè kat pou lajan, sa pa vle di ke si moun nan m fè kat li pou li, l satisfè, lè l prale, li di m, men sa m ba ou pou achte yon boutèy wonm pou lwa yo. Ou konprann? Men sa se konsyans pa moun nan. Men m pa travay pou kòb. M chwazi fè sa yo rele benevola. Bon, kòm benevola l pa twò egziste, volontarya. Paske volontarya gon bagay ki vin jwenn ou kanmenm an retou. Li gen dwa pa lajan, li gen dwa se lwa a p ap pran yon tou ba li leve w. Paske li gen dwa pran w tou ba epi l leve w. Pou moun ki pa konn li yo, ou gen dwa vin yon mirak. Yo di, men mesye sa pa konn li epi pou l konn pale konsa, se lwa a ki fè sa. Ebyen, se goumen sa a, chwazi sa a ki mennen nou nan KNVA. E KNVA, mwen menm, mwen se gadyen l. M goumen pou l sibziste. Paske, pa bliye ke se premye eksperyans vodouyizan. Vodouyizan toujou pou kont li. E li wa lakay li. Li gen tandans fè yo rele l wa menm. Men, mwen goumen pou KNVA sibziste e jounen jodi an, li la. Ou wè, gen kasur, te vin gen yon katèl dati twa tèt, e te gen vin gon wa. Ebyen, KNVA toujou la. E l toujou jwe wòl entèlokitè la, li pa lage liy nan. E se konsa, lè papa nou Max Beauvoir janbe, ebyen mwen menm, selon chart KNVA, se le grand serviteur ki kenbe pou 90 jou. Se pa paske mwen te vle ati non, se paske nòmalman se li nan atribisyon m, mwen vin ati pou 90 jou. N ap travay sou defans dwa vodouyizan. Jodi a nou chita avèk palman an. Nou wè, pa egzanp, senatè Zokiki, Jean Renel Senatus, li menm ki se prezidan komisyon jistis, paske nou sibi anpil enjistis, enjistis sosyal. Wè, e medam nou yo, yo tiye yo, depi yo kòmanse, bò tèt yo kòmanse blanch, yo tiye yo, di yo se lougawou. Depi yon timoun mouri nan zòn nan, gen anpil bagay konsa k ap fèt, ke yo prèske pa pale de yo, paske se vodouyizan ki sibi yo. E mesye yo, se toutan nou pral retire yo nan prizon. Si yon malad mouri lakay yo, yo anprizone yo, epi l mouri kay doktè, yo pa fè doktè anyen. Bon, yo di se paske doktè a gon papye, ebyen nou menm n ap goumen tou pou pa nou yo gen papye. E se tout bagay sa yo ki fè ke m pa menm gen tan pou m dòmi nan nwit. Paske Gran Sèvitorya, se li menm ki ògàn degzekisyon an, se li ki ògàn administratif la, m pa bezwen di w ki kantite travay ke nou genyen e nan domèn sa. Alò, jan m di w la, Ati a, se pa yon deviz li ye pou mwen, se pa yon bagay m ap pousuiv. Dayè, tout kominote a mande m pou m Ati, m di non. Paske m twouve ke se yon gwo responsabilite pou Ati. Lè w Ati, se tout ansanm de vodouyizan, de pratikan vodou ayisyen an ki sou kont ou. Epi ou pa ka Ati tou pou w ap travay a moun. Fò w bagay, e li mande anpil sakrifis. E fò w viv, fò w manje, fò pitit ou al lekòl, fò pitit pitit, fò w veye sou pitit pitit. Ebyen, m pa tèlman kouri dèyè Ati a. Si yo wè m Ati, se jis paske se atribisyon m, li rantre kòm gran sèvitè. Mwen menm, chak kou gon vid Ati, depi se mwen ki gran sèvitè, m ap toujou asire enterim nan. Animatè renmen di ki dènye mo. Mwen m p ap di ki dènye mo, m ap di ki mesaj nan moman sa a ou panse ki enpòtan a medam k ap gade w yo la, vodouyizan parèy ou, ki yo menm ta santi kòmsi santi koneksyon an, ki gen pwoblèm, ki, kòm te ka di sa, ki egare, ki pa konn kisa pou yo fè nan moman sa a, kisa w ta renmen di yo pèsonèlman? Ebyen, n ap toujou tounen avèk menm mesaj ke nou abitye pote, ke se kolonn ki bat. Pise gaye pa fè kim. Lè w pou kont ou, ou se grenn senk. Men lè nou de, nou se fòs. E lè nou tout ansanm, nou se gwo fòs. N ap mande vodouyizan yo pa kite pèsòn rantre nan mitan yo pou y ap fè yo kwè nan bagay yo rele divizyon. Sa pa egziste nan vodou. Vodou a youn e endivizib. Sèlman menm jan ak Bondye, piske se relijyon Bondye li ye, li kwè nan sa yo rele divèsite. Menm lè w ap pran Bondye, w ap gade l, ou pa ka menm defini l tèlman li divè. E bon, e nou menm lè nou pale de 401 lwa nan Bondye a, se karakteristik li. Ogou se fòs, Èzili se lanmou. Ou konprann? E kouzen se travayè. Ou konprann? Se fòs latè a. Epi ou pran lòt yo, ou pran Legba. Legba se lasajès. Ou pran Ogou, m di se fòs la, se gè. Ou konprann? Se li k korije, li k bagay. Ou pran Agwe. Agwe, se lavi. Ou konprann? Se le kote vital. Ebyen, Bondye gen tout fas sa yo, egal nou menm nou ka gen tout kantite fas. On sèl bagay nou konnen, tout tan Papa Ogou, lè l vin nan tèt ou, Myriam, li danse, jan l danse a, se konsa l danse nan tèt pa m, vodou a pa ka divize. Se ansanm nou mete nou lè nou dwe mete nou ansanm, men nou konnen nou youn, nou la pou lòt. Wounsila yo, ann priye Dye pou n met tèt ansanm o. Wounsila yo, ann priye Dye pou n met tèt ansanm o. Nou pral konplete yon gwo, yon piti la. Nou pral konplete yon gwo, yon piti la. Lè nou ale, n a retounen, n a pale pawòl la. Ebyen, n ap konplete yon gwo, yon piti. Epi nou prale nan chemen nou. Epi n ap tounen pou n ansanm nou bay dènye mo a. Sa m ap fè vodouyizan yo konnen tou, se ke lemonn jodi a, se sou vodou a yo konte. Paske modèl de sosyete pou moun viv ansanm san hè, san vyolans, san agresyon, se vodou a k genyen. Ayibobo. Se te avèk ou, Mariam Haïti, pou Se Fanm.